avanse, avanse. Ki pi gwo kado w bay yon moun deja? Si yo ba w yon kado, se pou w konsève l, pa vre? Kado w genyen ki la pi lontan an, konbyen tan w gen depi w ap konsève l? Bib sa w bat la a, m konnen l lèd. C'était un cadeau de mon père. M te anviwon 5 ou 6 an lè l ban mwen l, so kounye a m nan trantèn, ou ka imajine w, Bib sa a gen plis ke 25 la. E m pa ko ouvè l 10 fwa. W pa bezwen ri, e pa yon konpliman m fè tèt mwen. Sa a s on lòt Bib, yon moun ki trè chè avè m ki ban mwen l sa gen 2 zan de sla. Li di m, si w pa ka li gwo an, w a li piti an. So li ban m 2. Ki ban m vle ale avè w? Pa gen pi bèl kado ke w te ka bay yon moun oubyen pi gwo kado w te ka bay yon moun ke pawòl Bondye an. Frè m, si w se yon moun ki te toujou vle gen yon Bib, menm jan avè m, just shoot me yon DM. Ou pa bezwen fè l nan kòmèt nan moun pa bezwen wè. Mwen, w a fè m konnen si se fransè oubyen anglè, m ap voye youn pou ou. E si w se yon moun ki pa fò nan priye menm jan avè m, dèfwa m ap priye, m bliye sa m te gen pou m di. So, mwen use yon jounal kounye a. Konsa m ekri priyè m yo, dèfwa m fè ti konvèsasyon pèsonèl mwen avèk Papa a. E si Bondye ka ban m gwosè enfliyans sa a, prèske 30 000 moun ap swiv mwen. So fò mwen ka use enfliyans lan pou m pote plis moun pi pre l. So, nan optik sa a, mwen deside fè 10 moun kado 10 bib avèk tout jounal. E si w ap chèche yon legliz pou w ale, pase vizite nou nan 100 West 120 West Center Street, Unit 10, West Bridgewater. So nou gen Bible study every Thursday, 7 PM, chak jedi, 7 è. Epi nou gen 2 sèvis nan dimanch. Youn nan a 11 è nan maten, youn a 7 è nan aprè midi. Pase vizite nou. Pa bezwen konplike non frè. Nenpòt jan w ye, n ap resevwa w san konplèks. Tchaw!